Men poukisa m nan lari a la? M pa nan lari a pou pèsòn. Jounen jodi a la, m nan lari a pou pèp la. E pou pèp la tou, men jodi a menm, depi yè dimanch lan m nan lari a, jodi lendi, jodi a 31, mwen nan lari a, m nan lari a pou yon jounalis, e m nan lari a pou plizyè jounalis, pou yo konn dwa yo nan peyi sa la. Ki dwa yo ye? M konnen jounalis se katriyèm pouvwa li ye, katriyèm pouvwa an Ayiti. Nan lemond antye katriyèm pouvwa jounalis ye lemond antye. Anndan yon komisarya, anndan komisarya, jounalis ap mouri. Sa pa fèt. Sa pa fèt anndan komisarya pou jounalis ap mouri. Jounalis ap mouri anndan yon pouvwa, anndan yon komisarya, m twouve sa biza anpil. Pou jounalis ap mouri anndan yon komisarya, kisa se ye? Èske jounalis sa vòlè? Non l pa vòlè. Èske jounalis sa e bandi l ye? Non l pa bandi. Jounalis ap mouri anndan komisarya. Jounalis ap pran bal nan tèt. Jounalis ap pran bal nan tèt yo, dèyè tèt, sa k ap pran bal nan pye, sa k ap pran bal nan vant. Men jounen jodi a m twouve sa biza. M twouve sa biza. Èske se yon peyi, pwòp ou menm k ap filme m la a, poze m yon kesyon de sa. Èske w santi peyi sa ap fonksyone? E daprè ou menm, e n ap mande pou Ariel li menm ale, èske nou gentan gen yon lòt moun pou nou ranplase Ariel, lè ke Ariel fin ale? Non, nou mande pou Ariel ale, paske jounen jodi a la, moun k ap ranplase Ariel la, li gentan la deja. E mwen menm m p ap di w li. Si m di w li, kounye a la pral gen twòp tole, menm moun sa tou, y ap voye tiye l. Èske se yon moun ke nou panse ki pral fè mye ke Ariel? Wi, l ap mye ke Ariel. Men m kwè de sa. Je suis sûr de ça, l ap mye ke Ariel. M kwè nan sa m di l. L ap mye ke Ariel. Kisa m vle k pou mye ke Ariel? Pa bliye ou menm, tankou frè m k ap filme m la, menm po ansanm avè m k ap filme m. E pa yon blan k ap filme m la, se yon nwa menm jan avè m k ap pale ansanm avè m, se yon jounalis k ap filme m. Nèg ki tiye jounalis sa la anndan komisarya menm, e pa deyò non, anndan komisarya menm, kisa l ye? Se yon nwa l ye. Li tiye yon jounalis. Li pa sipoze tiye jounalis la. Eske l gen dwa pou l tiye jounalis la? Non, li pa sa. Li pa gen dwa sa. Pa bliye, mwen plis ke 2 zan, Matisan bloke, Lasalin, Site Solèy, Kwadèboukè, Laboul 12 Pènye, tout kote sa yo bloke. Men jounen jodi a la, eske n janm jwenn jistis? Men manti la a, yo pran dimanch. Yè dimanch, yo pran dimanch, n al dèyè lage l, epi nèg sa yo, menm bakòp wouj grena sa, wouj grena sa, m konnen apre sa yo pral dèyè pou yo tiye m, m konn sa menm, yo vin mande la a deja, pou yo jwenn nèg ki anndan Dèlma 30 pou yo tiye yo. M konnen apre sa yo pral dèyè pou yo tiye m, men kanmenm, se byen kan. Son gwo deklarasyon ke w fè la wi, èske w asime sa w di an? Wi m sur nan sa m di. Bakòp wouj grena sa. Bakòp wouj grena sa. Alò, selon enfòmasyon ke nou menm nan redaksyon Tiket Ayiti Kreyòl ke nou genyen, paske nou te gen konfrè nou yè ki te sou plas, e yo ta fè nou konprann ke se bakòp wouj grena sa ki imatrikile 1-177, se li menm ki ta tiye jounalis Romelson Vilcin. Èske nou menm militan ki te anndan nou konfime sa? M konfime sa. Ok. Mwen konfime sa, paske se nèg sa yo k antre anndan ankò. Lò nou kanpe, yo fin fè tout masak yo, lò n ap sòti, nou tout te anndan, pa gen moun ki te deyò. Nou tout te anndan. Premye moun yo rele, se jounalis yo rele, yo di antre! E jounalis mwen rele, m pa rele militan, e jounalis m pa rele dirijan, e jounalis mwen rele. Kiyès yo te rele? Yo pa rele lòt moun ke jounalis. E jounalis antre anndan menm dirèkteman. Pandan ke jounalis antre. Nou menm nou antre nan, nou rete nan lakou a. Men ni, bakòp sa, bwa kale nan mouda moun, bal, bal, bal k ap fèt. Bakòp wouj grena sa a. Men èske, èske nou pa t ap fè dezòd non? Non, jamè. Pa gen dezòd. Sèlman bakòp la jis rete li Bwa kale paske mwen si m di w dezòd nou pa t ap fè dezòd, nou pa t ap tire wòch, men gen nèg deyò a ki t ap boule kawotchou. Yo t ap boule kawotchou, ekip Bwa Kale a t ap boule kawotchou deyò a. Paske nan moman, Ou konnen depi ekip sa parèt yon kote fò l boule kawotchou pou l fè konnen l la. Li t ap boule kawotchou. Se sa k t ap fèt. Alò, si ta gen yon dènye mesaj, yon dènye mo ke w t ap di PM defakto a, kisa ke l t ap ye? Bon, PM ta di pran responsablite l. Tout moun sa yo ki te sou pòs nan moman an, epi, kòman, m pa ka di enspektè, epi, kòman, enspektè a, avèk komisè a, pran reskonsablite yo, nèg sa yo, pou yo rele yo sou lòd. Se sa sèlman m te ka di.